Ou konnen, youn nan pi gwo feblès ke nou gen jodi a, se paske drapo nou an li make l'union fait la force. Men malerezman moun k ap dirije nou yo, yo itilize yon lòt prensip ki se divize pou renye. Pa kont, lòt gwoup ki anfas jodi a ki ap seme terè nan peyi a, nèg yo di w yo chwazi mete men ansanm pou yo fè sa yo gen pou yo fè a. Donk, nèg yo, yo menm yo fè linyon fè lafòs la, moun ki ta sipoze fè linyon fè lafòs la, e yo menm ki divize pou yo renye. Sa vle di, gon pwoblèm dekip la. So, kiyès k ap viktim? Se popilasyon an. So, kounye a jodi a, m panse fò nou al reli sa ki ekri nan drapo a, ki se linyon fè lafòs la, pou pèp la konn sa k fòs li. Si yo pa ini yo anndan geto yo, mete fòs yo ansanm, mete lespri yo ansanm, fè plan ansanm, reve ansanm, goumen ansanm, nou p ap ka sòti nan sa n ye a. Fò nou tout renmen Ayiti pou nou gon sèl vizyon, yon sèl objektif. Menm si panse nou yo ka divè, men fò nou ale nan yon sèl objektif ki se chanje peyi a, mete l sou yon bon ray. Donk mwen se sou sa menn. Pi gwo kalite a se lanmou. Se lanmou, dezyèm nan se konsyans. Avèk 2 bagay sa yo m panse nou ka petèt wè yon diferans, yon lòt van kapab soufle sou sa k ap travèse jodi a. M ap voye senpati m ba chak fanmi ki petèt viktim de yon fason ou yon lòt sou sa k ap pase nan peyi a jodi a. And mwen panse li pa bèl, m panse n ap soufri anpil e e pa tout moun ki renmen oubyen ki kontan de sa k ap fèt la. Gen moun ki petèt ap jwi nan sa k ap pase a, gen lòt moun tou li fè mal, li bloke, mwen menm anpil rèv ke m gen, li prèske sanse kanpe, m oblije ap chache lòt estrateji pou m fonksyone. Men m panse lanmou avèk konsyans ka petèt fè Ayisyen wè yon lòt bagay diferan. So Ayisyen, l'union fait la force, se sa m panse k ap mete nou sou yon lòt ray.